Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè n ap gade videyo sa. Non pa mwen se Josier Saint-Hilaire. M ap mande nou an premyèman pou nou like videyo a pou mwen, kite yon kòmantè, abòne avèk chanèl la. Videyo sa nou wè mwen pase sou chanèl mwen, e mwen pote videyo sa pou nou paske mwen wè li enpòtan pou m fè nou konn sa, ok. E kote gen yon maladi k ap pase an Chin. Videyo sa, sa se yon lopital y ap konstwi an Chin, kote nan yon zòn e andeyò yo, gen yon maladi k ap fè ravaj, ok. Yo konstwi lopital sa yo paske e pou moun yo kapab ale pran swen, ou konprann? E yo entèdi avyon vole, pa gen transpò, ok. Pa rapò ke maladi sa se yon maladi ki vrèman kontajyez, ok. M ap mande nou pou nou pridan paske yo fè konprann ke maladi sa li nan lè a, lè a polye, ok. E maladi sa gentan timidman o Brezil, ok. Gen moun ki gentan afekte avèk maladi sa, ok. E an ka ou nou ta gen yon frè, sè, fanmi, zanmi ki ta gen jan de sentom sa yo tankou grip, tèt fè mal, fyèv, m ap mande nou pou nou kouri ale lopital avèk moun sa paske fòk moun nan ale lopital, se pa sa moun nan ka mouri, ok, paske maladi ap fè ravaj an Chin, ok. E m ap mande nou tou, nou menm ki prale lopital avèk moun yo tou, an ka ou nou ta gen yon moun bò lakay nou ki malad, oubyen nou ta gen yon pwòp fanmi nou ki malad, nou prale lopital avè l, fòk nou pridan avèk moun ki gentan gen maladi a, paske maladi a se yon maladi ki kontajyez. M ap mande nou pou nou pridan epi pran prekosyon. Kòman n ap fè sa? M ap mande nou pou nou mete maska. N ap wè nan videyo a, moun yo itilize maska. Maska se yon bandaj yo bande bouch ou avèk tou nen w, ok? Paske depi moun nan gen maladi a, l ap touse, l ap espire, w ap fasil pou pran maladi a, ok? M ap mande nou, si nou renmen videyo a, pou nou like videyo a pou mwen, pataje videyo a, ok? Abòne avèk chanèl la, ok? Espere yon lòt videyo ankò. Tchaw, tchaw, follow, free.